Byenvini sou VIP Chanèl la. Nou gen pou responsabilite enfòme w epi fòme w de tout sa ou dwe konnen. Videyo jodi a se sou arenye yo. Jan nou konn di l nan lang kreyòl nou an, krab arenye oubyen anasi. Ebyen mwen pote 9 astis kòman pou chase yo san nou pa fè okenn bagay ki mal. Majorite nan nou vrèman pa renmen yo, pou m pa di nou tout, pou gwo boul je ke yo genyen an e anplis yo gen 8 pat e yo gen ti plim sou kò yo. Espesyalman medam yo vrèman pa renmen bèt sa. Mwen konnen tou gen gason ki pi mal ke medam yo. Mesye, nou pran kou. Arenye yo se pa yon bon imaj ditou, se vre nou pa renmen yo. Men lè yo lakay nou, men kòman pou nou chase yo pou yo ale byen lwen. Yo pa apresye valè yo paske yo inofansif. Pou nou menm lòm, yo vrèman pa reprezante okenn danje. E anplis, yo trè itil nou, paske yo debarase nou de lòt ensèk, pa egzanp, moustik epi mouch etc. Men de tout fason pou ou nou pote kèk ti teknik kòman pou nou chase yo san nou pa fè yo okenn bagay ki mal. Deja si w renmen ide a, kounye a menm kite yon like sou videyo a, pataje l, kite yon kòmantè ki gen rapò avèk videyo a, yon fason pou ka ede nou nan travay n ap fè a. E anplis yon gran mèsi avèk chak grenn nan nou ki te abòne avèk chanèl la, nan lòt videyo a ki te like, ki te kite kòmantè pa yo, ki te pataje, sa te vrèman touche m e jodi a m pote mo remèsiman m pou nou, pou m moutre nou kijan mwen apresye jès nou yo. Poutèt sa, apati de jodi a, mwen ap ouvri yon sesyon kote sou chak videyo ke mwen poste, w ap gen posibilite pou gen 5 jiska 15 dola ameriken. Kote w ap gen pou fè yon sèl bagay. Ou prale nan espas kòmantè a, fè yon kòmantè ki gen rapò avèk videyo a, envite moun vin like kòmantè pa w la, epi tou di yo abòne avèk chanèl la, konsa si w gen plis like nan kòmantè pa w la, w ap gen chans pou genyen plis kòb. Pou nou chase arenye yo, san nou pa fè yo okenn bagay ki mal, li trè fasil. Ebyen, men 9 astis natirèl ke nou pote pou ou, kòman pou w chase yo, fè yo kite kay ou pou yo ale byen lwen. Si w deja renmen ide a, byen enstale w paske w pral konn tout bagay. Nimewo 1, Lavand. W ap mete kèk ti bouke oubyen gout lwil esansyèl lavand la nan espas yo abitye ye a. Paske plant sa se yon vrè repilsif arenye. W a di m te di w sa. Nimewo 2, Les pelures d'orange oubyen sitwon. Se menm jan avèk lavand la, kote ou kapab mete peli zoranj la oubyen sitwon an nan espas kote ou wè arenye yo, arebò fenèt ou. Nimewo 3, Lamant. Arenye yo, yo vrèman pa apresye odè plant sa. Si toutfwa ou ta mete l nan yon ti dlo cho, sant la ap vrèman deranje yo, ebyen pa ezite mete gout esansyèl fèy sa nan espas kote yo ye a. Li vrèman bon. Nimewo 4, Lwil de tea tree. Mete anpe nan lwil sa nan yon koton epi plase l nan yon kwen oubyen nan tout espas kote ki gen arenye yo. M vrèman garanti w yo p ap rete. Nimewo 5, Le pierre d'Alun. W ap senpleman dilye 50 gram nan poud dalen an nan 500 mililit dlo tyèd e la w ap jwenn rezilta ki trè fasil. Nimewo 6, Le vinaigre blanc. W ap ranpli yon vaporizatè avèk vinèg blan epi w ap dilye l avèk anpe dlo e mete l nan espas kote yo ye a, m garanti w yo p ap rete. Non, non, jamè yo p ap rete. Sa se solisyon an. Nimewo 7, Fèy tomat. Li vrèman senp. W ap pran fèy tomat la, si toutfwa ou ta wè yon arenye ap pase, mete l sou wout li, kou l pral rive, w ap wè l fè yon demi tou. Li pa tolere bagay sa ditou. Sa se youn nan fason pou w chase arenye yo. Byen fasil. Nimewo 8, Les copeaux de cèdre. Pou repouse arenye yo byen fasil, w ap sèlman plase kopo de sèd la nan espas oubyen nan tout kwen oubyen nan tout kote yo enfekte oubyen y ap sikile kopo de sèd la. Plante l nan jaden w oubyen arebò kay ou, m garanti w w ap jwenn rezilta. Yo p ap rete. Nimewo 9, Les marrons. Ebyen, pandan w ap fè yon ti pwomnad nan forè yo, si w jwenn mawon yo, m ap mande w pou w ranmase yo epi pote flè yo pou depoze nan espas, nan fenèt, nan kwen kay ou, kote ki gen arenye yo. Yo pa tolere sa ditou. M garanti w yo p ap rete. Ebyen, sa se te 9 resèt natirèl ke nou te pote pou ou, kòman pou chase arenye yo san ou pa fè yo okenn mal. Mwen rete kwè ke nou te byen tande e byen konprann e byen wè kòman pou nou itilize yo, koz li trè fasil e trè natirèl. Si ou te renmen videyo a, pa bliye pataje l, kite yon like sou videyo a, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè ki gen rapò avèk videyo a, epi envite moun vin like kòmantè pa w la pou te ka gen chans genyen. Sesyon sa a tou louvri apati de jodi a, w ap gen chans pou kite yon kòmantè sou chak videyo ke nou fè pou envite moun vin like kòmantè pa w la pou yo te ka abòne avèk chanèl la, konsa w ap gen chans pou genyen 5 a 15 dola sou chak kòmantè ke w fè. Sèlman w ap envite moun vin abòne, like kòmantè pa w la. M ale, n ap rewè m nan yon lòt videyo e sesi se sou menm chanèl la.